everybody and welcome to Sisili Chérie! Yes! Hello, hello, hello everybody and welcome to Sisili Chérie! Yes! Listen guys, nou genyen yon bèl, bèl show pou nou aswè a. Kòm toujou di, kòm abitid, kòm toujou. Listen guys, show aswè a is la trè diferan tankou show ke nou konn fè orijinalman. Nou genyen 2 gwo guest ke m ap pote aswè a pou nou pale, pou nou koze, pou nou fè anpil ti diskisyon, paske nou still gen anpil moun, espesyalman dènye show ke mwen te fè an, sou Souf pou Ayiti an, ki poze nou kesyon, ki di, ebyen, Sisi, gen anpil bagay ke nou vrèman pa fin konprann nan bagay sa, èske gen maji griji ladann, èske moun ap fè E tounen L, èske L ap tounen E? Ki vrèman pwojè pou Souf pou Ayiti an? So, se sa k fè mwen te deside pou mwen pote 2 moun nan Sisili Chérie aswè a. Youn ki vrèman ki pwal debake sou afè de politikman. Èske Pastè Gregory vrèman genyen yon ajanda politik nan bagay yo, kisa ke li wè, kisa ke li tande, ou konprann mwen? So, zòrèy li plis, you know, sou afè de politik, se bagay sa yo li fè, se bagay sa yo li jere. Epi tou, mwen ap genyen avèk mwen the great host of Truth and Light, aka Vérité et Lumière, ki ap avèk nou, m ka rele l Apostle Sadrac François, men li renmen frè Sadrac François. So, se li menm tou n ap genyen avèk nou nan show an, ki vrèman pwal ba nou pati espirityèl nan sa ki ap fèt lan. Paske gen anpil nan nou, nou konprann politik lan, nou pa konprann espirityèl lan. Genyen nan nou ki konprann espirityèl la, men nou pa konprann politik lan. So, se sa k fè m di w yon bagay anvan ke nou kite kraze, kite bagay Souf pou Ayiti sa, bèl pwojè sa, an nou debake sou 2 sijè sa yo ki vrèman fè Souf pou Ayiti an. So, stay tuned, pa al pyès kote, al pran ti te, al pran ti kafe, pran yon ti diven, pran yon ti chèz ba, ok? Vin chita avèk nou pou nou pale ti koze sa. Alright, stay tuned and we'll be right back. Nou vle, nou vle, pou peyi nou chanje, chanje ak diyite. Pou ki, pou ki, pou nou kopye sa lòt kote fin rejete. Nou vle, nou vle, pou peyi nou vin bèl, vin dous pou pitit li yo. Nou pa nan pale franse, ni pale mèt la. Nou vle travay pou nou pran libète nou. Nou pa vle politisyen k ap sèvi avè nou pou yo sa rich, pou laglwa, pou kòz pa yo. Peyi n malad, li kouche, fòk nou ba l lavi. Avèk pasyans, konesans, n a trete li. Nou pa vle bann demagòg k ap vin pou bafwe nou. Nou vle teknisyen ki konn pou yo met men. Ansanm, ansanm, n a pwopere tout vye mannyè nou. Ansanm, ansanm, n ap netwaye konsyans ki sal yo. Pou sa k ap tann, sa k dekouraje, sa k pè lide, tout moun angaje pou n delivre, chita panse pou n. Longè nou mare. Fò nou jwenn yon jan pou n kase kòd. Nou vle, nou vle, pou peyi nou chanje, chanje ak diyite. Pouki, pouki, pou nou kopye sa lòt kote fin rejete. Nou vle, nou vle, pou peyi nou vin bèl, vin dous pou pitit li yo. Nou deside pou peyi nou chanje figi avèk lafwa, ak kouray, ak fòs pa nou. Lè a rive pou n met men, fò n vide djakout nou pou n ka montre sa n pote, kisa n konn fè. Nou pa bezwen diktati k ap detwi lavi, ni pèsonn moun ki konprann li se Bondye. Respè youn gen pou lòt, pa fè tout men kontre, pa gen ni zam, ni mechan ka reziste. Ansanm, ansanm, n ap antere tout vye mannyè nou. Ansanm, ansanm, n ap netwaye konsyans ki sal yo. Jean kandida, Joseph kandida, Émile kandida, tout vle prezidan. Pa gen pèsonn ki ka delivre n, son tèt ansanm ki premye remèd. Si nou kole tèt, n a jwenn chimen. Nou vle, nou vle, pou peyi nou chanje, chanje ak diyite. Pouki, pouki, pou nou manje sa lòt kote fin rejete. Nou vle, nou vle, pou peyi nou chanje, chanje pou pitit li. Nou vle, nou vle, pou peyi nou chanje, chanje ak diyite. Pouki, pouki, pou nou kopye sa lòt kote fin rejete. Nou vle, nou vle, nou vle, pou peyi nou chanje, chanje, nou vle, nou vle, nou vle, nou vle, nou vle, nou vle, chanje, chanje ak diyite. Pouki, pouki, pou nou manje sa lòt kote fin rejete. Nou vle, nou vle, pou peyi nou vin bèl, vin dous pou pitit li. Nou vle, wi nou vle, pou peyi n chanje. Nou vle, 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 pou peyi n chanje. Nou vle, wi nou vle, pou peyi n chanje. Nou vle, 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 chanje. Hello, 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 everybody, and welcome to Cecilie Chérie. Gade, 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 gade. M swete ke ou t al pran ti te w la, ou t al pran diven w lan, ou t al pran ti chèz ba w la, ou t al pran ti kafe w la, paske bagay yo pral pike, yo pral dous, yo pral anmè. M pa konnen kòman ou pral bwè l cheri, men ann pare kò w. Pral gen bagay, pral gen koze. Ok, so rezon ke ankò kòm m te di ou, ke mwen envite 2 jenòm sa yo, pwofesyonèl, ki nan politik, ki anpil bagay depi an Ayiti, li te run for senatè, e kisa w te run an Ayiti ankò? Depite. Depite! Depite an Ayiti. So, misye konn anpil, anpil detay de politik, espesyalman ki Ayiti. So, welcome, Gotchen Bernard, to Cecilie Chérie. E bò kote m nan, se ankò, li pa renmen nou rele l Apostle Sadrac. Se frè Sadrac li renmen. Men this is the host of my favorite show, Truth in Light, Vérité et Lumière, ki base nan afè de spirityèl, ki montre pèp yo, ki montre kretyen, kisa sa vle di lè w ap sèvi Bondye, ki anpil enfòmasyon ke nou menm nou pa konnen, men li menm li toujou antre yon ti jan pi fon nan bagay yo. So, welcome, welcome, Sadrac François. So, listen guys, m pa konn kote pou m kòmanse non, paske nou sot fè yon ti koze la, bagay yo si tèlman cho. M di ann tann show a, paske yo te kòmanse deja nan deba sa. Ok, so, Souf pou Ayiti an, gen anpil moun, dènye show ke mwen te fè, ki, you know, ki ekri m, ki voye mesaj, mwen di, ok, Sisi, vrèman, nou pa fin konprann kisa politikman oubyen relijyeman ke bagay Grégory Toussaint an fè an, mach ke li te fè an, ki vrèman pwojè ki te dèyè l, ki rezon ki te dèyè l. E m konnen ke pa gen lòt de moun ke m te ka al mande apa de nou de ki la nan South Florida avèk mwen. So, n ap kòmanse avè w, Gotchen. M konnen ke ou te la, ou te wè anpil nan mach lan. Èske ou te patisipe nan mach la? E Cecilie chérie, m salye w, m salye frè Sadrak. Donk, se yon plezi pou m nan show an, m kwè sa fè twazyèm patisipasyon m nan show an. Se yon bèl show, yon show m renmen, yon show ki cho vrèman. Donk, avan m kòmanse reponn kesyon lan, kite m pa fini pa fè yon presizyon pou moun yo. Efektivman, mwen te genyen yon objektif, sa vle di yon entansyon pou m t al kandida pou depite Dèlma, men aprè nou te vin, m te vin fè yon lòt bagay avèk yon lòt zanmi ki te kandida. Nou te tèlman byen te nan menm òganizasyon, m te estime ke li pa enpòtan pou nou tou de al ansanm, epi m te kite misye ale. Donk se te depite Gary Bodeau, donk ke m te vin direktè kanpay la, epi m te kite misye al kandida. Bon, misye te vin prezidan chanm dè depite, eksetera. Donk, alò pou m kapab fèmen parantèz sa a. Mentnan, avan m reponn kesyon an, kòm nou nan medya, nou nan televizyon, nou nan yon show, jodi an se yon tris jou li ye pou laprès ayisyèn, keseswa près ki nan dyaspora a, keseswa près ki ann Ayiti. Paske jodi an, malerezman, nou pèdi yon ikon, yon lejann, yon mapou nan kesyon laprès ann Ayiti. Paske nou pèdi Liliane Pierre Paul, tout moun konnen Liliane Pierre Paul, pour les intimes, Ti Lili, donk, ki se yon mapou batay demokratik, batay kont diktati, eksetera. Donk, vrèman, ki te konn fè jounal 4 è sou Radyo Kiskeya. Ebyen, jodi a, pandan Liliane Pierre Paul ap prepare pou l al fè jounal lan, malerezman, li fè yon arè kadyak. Donk, Liliane kite nou. Liliane mouri. Donk, pè a son âme, nou salye kouraj li, nou salye sa ke l te reprezante. Donk, respè, nou espere ke nanm li ap repoze an pè, epi lespri l avèk fòs li, donk enèji l a kontinye voye je sou demokrasi a, voye je sou peyi a, sou kote l ap ye a. Donk, nou te oblije, nou pa ta ka pase sou sa. Donk, se yon gwo pèt li ye pou peyi a, se yon gwo pèt. Mentnan, efektivman, Sisi, mwen te la nan mach ki fèt 9 jiyè a. Pa egzanp, kòm sitwayen, kòm ayisyen e kòm jounalis, donk m te gen trip rezon pou m te la. M te la, premyèman, kòm sitwayen, kòm ayisyen, epi kòm jounalis pou m te pèmèt ke moun yo viv an dirèk sa k t ap pase jisteman nan lakou Miami e nan kad inisyativ sa a ke pastè Grégory Toussaint te fè apèl la. Efektivman, anpil, anpil, anpil moun te reponn a mach lan. M te la, men m te gen plizyè rega, e sa fè m di kòm sitwayen, kòm jounalis e kòm ayisyen. Paske premye rega m te vin gade ki antouzyas, èske ap gen anpil moun ki vini, kòman moun ap akeyi inisyativ lan. Moun yo te akeyi l trè byen. E se te yon bòn inisyativ. Dezyèmman, kòm sitwayen, pou m te wè èske efektivman lòt nasyon yo enterese a sa k ap pase Ayiti. M te wè anpil lòt moun lòt nasyon tou, tankou Spanish yo te prezan tou. Epi, kòm Ayisyen, m te wè èske mach sa a, li gen yon bagay konkrè li ka pote pou Ayiti an tèm de chanjman radikal. E si m ap fè analiz, depi sou tèm mach la, m te kòmanse an kontradiksyon avè l. Pa egzanp, Souf pou Ayiti, je ne suis pas d'accord. Paske le mot souf pou Ayiti, m panse Ayiti pa bezwen souf. Ayiti bezwen yon delivrans. Paske nan sitiyasyon nou ye a, lè w di souf, sa vle di ban m yon ti souf. Epi apre ti souf la, nou kòmanse pou la pi bèl nan menm bagay la. Nou menm nou pa bezwen yon souf an Ayiti. Nou bezwen yon chanjman radikal anndan peyi an. Ok, mwen konprann, you know, jan w di l lan. Men, ok, e frè Sadrak. Paske m konprann relijyeman, pastè lan t ap try pou l mete yon, m ka di tankou yon fasad oubyen yon jan pou moun ki kretyen, moun ki relijye, pou. pou yo ka konprann ki deba ke l ap fè, rezon ke l ap fè l lan espirityèlman. So, èske w panse souf pou Ayiti an, li te ka jwenn li tankou yon sòt de souf Bondye k ap bay souf nan pèp lan, k ap blow breath nan pèp lan pou revive pèp lan? Tankou espirityèlman, èske w panse ke se la ke mo souf lan ta sòti? Ok. Premyèman, mwen di sa, mwen di mèsi Sisi pou gen nou nan show sa. Ou konprann, Konpayon Kwoche, se yon plezi pou m travay ansanm avèk ou e pou nou prezante w show sa. E nou di Bondye mèsi paske nou la aswè an e pou gwo kokenn show sa, nan yon gwo kokenn show, kote ke nou pral pale de yon gwo kokenn dosye ki se souf pou Ayiti. E pou m antre dirèkteman anndan kesyon ou an ki se E èske se Bondye ki, èske se konsa l wè l, yon souf pou Bondye? Premyèman, fò nou gade kòman misye li menm, li wè l. Paske, sometimes, gen de lè nou konn anvi mete mo nan bouch yon moun. Ou konprann? Nou konn anvi entèprete sa yon moun vle di, e vin avèk ide pa nou e anvi enfiltre l. Sa ke l di li menm pèsonèlman, se, jan w di l la, l te ka yon bèl ide, m konprann kòlèg la lè l di konsa ke Ayiti bezwen delivrans. Sa a se klè. Moun ki nan, ki bezwen yon souf, se yon moun kòmsi se yon moman l ap pase, epi se yon ti bagay difisil, li bezwen pran yon ti souf. Ou konprann, paske jeneralman lavi l bon, men lè yon ti moman difisil, li bezwen yon ti souf. Ayiti bezwen delivrans. Bezwen delivrans. Sa a se klè, se raze, ou konprann. Men pandan m ap di raze a, se pa rache tèt, ou konprann, koupe tèt, boule kay menm sistèm sa. Paske nou gen plis ke 30 an ke nou ap fè li, nou pa janm jwenn rezilta ladan. Bon, pou m antre anndan kesyon an e repons ke nou vle bay la, e nou pa ka kouri di èske se souf Bondye misye ta vle anndan peyi a. Li t ap bon si l te wè l konsa, e li t ap bèl tou si se konsa l te ye. Men jan l vini an, se jan l ap pwopaje deyò a. Ayiti bezwen yon ti souf, yon ti mwayen pou l pase, e nou gentan klè sou sa, Ayiti pa bezwen souf. Ayiti bezwen delivrans, Ayiti bezwen chanjman, Ayiti bezwen revolisyon. E revolisyon an, se yon bagay ki la e ke nou wè l pa bon, nou chanje l. E kit li fèt o pwen de vi sosyo-politik, kit li fèt o pwen de vi relijyez, nou bezwen chanjman, nou gen anpil bagay ke nou bezwen. Ou konprann? So, nan, lè nou ap gade, lè n ap konsidere konsèp ke misye ap pwopaje oubyen l ap pale de li an, se ke Ayiti bezwen yon ti souf pou l pase. Men espirityèlman tou, èske Ayiti bezwen yon souf de jan l ye la? Èske se yon kanpay espirityèl k ap fèt? Èske se yon pwojè espirityèl k ap fèt? Sa a, li lès a dezire, gen anpil kesyon k ap poze sou li, paske nou reyalize, daprè tout sa k fèt yo, si l te espirityèl 100%, nou t ap jwenn rezilta espirityèl. Yon pwogram espirityèl bay rezilta espirityèl. Yon pwogram politik bay yon rezilta ki politik. Ok. Ok. Back to you, Coach Chen. Paske ou sot di yon bèl bagay la, si l espirityèl, li espirityèl, n ap wè rezilta espirityèl lan. Si ke li politik, li politik, e n ap wè rezilta politik lan. Men se sa ke tout moun ap mande, kisa ke l ye? Èske l espirityèl oubyen politik? Èske l espirityèl oubyen politik? Nan ki kan l ye? Nan ki kan l ye, egzakteman. So, Gotchen, pou ou menm ki konn politik Ayiti, jan ke politik Ayiti mache, jan ke li ye, kisa w wè? Èske sitiyasyon sa se yon afè politik ke li ye oubyen si se espirityèl ke li ye? Paske se sa tout moun ap mande. Tout moun bezwen konnen. Men ou menm ki konn politik Ayiti byen, ou konnen tout jan moun konn ap bwase pou yo antre, tout mouvman politisyen. Kisa w di? Èske w wè ke Gregory gen yon ajanda pèsonèl ke l ap jere politikman nan afè de Souf pou Ayiti sa? Bon, e premye bagay m ap di, fòk nou voye yon flè chandèl, yon gwo felisitasyon pou Gregory Toussaint, ki rive sou lidèchip li, mobilize 999 pastè plizyè peyi pou fè mach sa. Wi, wi, wi. Bèl, bèl, bèl mach. Se yon bèl bagay li ye. Bèl mach. Donk, kèlkepa, fòk nou rekonèt lidèchip sa a ke pastè Gregory Toussaint, ankò bishop Gregory Toussaint genyen a tout ekip li. Sa se yon bon bagay. Mentnan, kounye a la, Mach lan avèk rezilta eskonte, gon ka demach ki mennen mach lan, fòk nou analize l tèt frèt, san ke nou pa bezwen ap pran pati pou ni kont pou nou rete nan enpasyalite. Sa vle di pou nou pa ni pou youn ni pou lòt. Premye bagay pou nou konprann, Grégory Toussaint, chak fwa, swa l anndan legliz li an l ap pale, swa nan yon emisyon l ap pale, li alafwa yon lidè relijye, li alafwa yon lidè politik, e dèfwa li tou de alafwa. Li yon lidè politiko-relijye dèfwa. Donk sa vle di ke an tèm de diskou, atikilasyon, kominikasyon l ap fè a, chak sa yo plase l yon kote. Tanto yo plase l kòm lidè relijye, tanto yo plase l kòm lidè politik, tanto yo plase l kòm lidè politiko-relijye. Sa vle di ki tou de alafwa. Mentnan, il arrive ke mach ke Grégory Toussaint lanse an avèk dè kretyen, paske mwen menm mwen pa gen done sa yo nan men m, yo di ke pwotestan a 52 pousan ni isi Etazini, ni an Ayiti. M pa gen done an nan men m, m pa kab diskite sou sa. Paske mwen menm kòm syantifik, lè m ba yon done, mwen site sous ki te mennen ankèt la. Se sa. Fòk moun yo trè konprann. Mwen menm se yon entèlektyèl, m se yon syantifik. Pa egzanp, si m di ke nan popilasyon ayisyèn North Miami an, kote nou ye la a, gen 52 pousan moun ladan l ki se fanm oubyen ki se pwotestan, m ap di selon yon etid ki te reyalize pa Census 2020, tèl ane, tèl ane. M ap bay enstitisyon an. W ap bay prèv ke sa ke w ap. Bon, sa fè m di Census 2020, paske Census 2020, yo fè yon etid jewografik, politik, ekonomik nan ane 2020 sou kominote ayisyèn nan pa bò isi. Sa vle di, m ap bay enstitisyon ki te fè etid lan, epi m ap bay done an. Sa vle di, lè sa a, m bay posibilite pou ou menm Sisilie chérie, pou Sadrak, lè n al klike, lè sa a, n ap kapab al verifye sa m di an si l vrè. Men quand quelqu'un est venu me dire, mwen, Gotchen Bernard, kòm entèlektyèl, kòm jiris de fòmasyon, kòm analis politik, ou di m 52 pousan moun se pwotestan. Mwen di w, shame on you. M ap di w, w ap pale avè m, ban m referans lan. Ban m ki etid, ki statistik ki bay sa a. Ban m enstitisyon ki te fè l lan. Donk, antre gimè, nou menm nou nan Sisilie, nou vin pale pawòl syantifik, nou pa vin voye monte. Wi, non, non. Mentnan. Non, pa gen voye monte nan Sisilie. Mentnan, se premye aspè. Dezyèm aspè nan kesyon an, demach pou Grégory Toussaint fè mach lan, w ap wè lèzaksyon ou ankò lojik k ap fè mach lan, sa yo mete kòm eleman ensitatif yo, engredyan pou ki fè mach lan, tout dòd politik. Yo pa dòd relijye. Se pa mande l mande pou tout Ayisyen al priye Bondye. Se pa mande l mande pou tout Ayisyen vin konvèti. Se pa mande l mande pou tout Ayisyen pran sak yo, pou yo priye pou peyi a. Non, li mande yon mach pou sekwe lemonn, pou mande yon souf pou Ayiti. Byen ke nou sot di sa, mwen menm ak Sadrak sot di, se delivrans nou bezwen. Paske lè Bondye ap fè mirak, li pa bay ti souf pou pèp li, li delivre pèp li. Se sa Bondye fè. Ak manchèt. Li delivre pèp li. Wi, li delivre pèp li. Nou wè l nan pèp Izrayèl plizyè fwa. Nou wè l tout kote. Li delivre, li delivre pèp li. Ok? Donk, m byen kontan m gen 2 moun ki plis konn Labib pase m. Frè Sadrak avèk ou menm Sisi. Donk, mentnan, lè demach se yon dòd politik nan kad mach sa a ke Grégory Toussaint òganize. Premyèman, li mande pou sanksyone, li mande aplike S 396, ki se yon lwa ke Washington pou yo kapab sanksyone lidè, nèg politik k ap fè dezòd ann Ayiti. Menm si nou konnen ke se te yon demach ki te inisye avèk dè konpatriyòt ayisyen, avèk Gregory Meeks, ki se yon congressman ki genyen Washington depi 2 zan de sa. M kwè youn nan Petro Challenger, ki se Evelina Charlier, te nan kad demach sa a o nivo Washington. Donk bagay sa a, li gen kèlke ane li te inisye deja. Donk mentnan, Grégory vini a la rescousse de sa epi li pran l pou l di se li menm ki akonpli l, se pa vre ditou. Donk nenpòt moun ki vle enfòme w ap wè demach sa te inisye il y a quelques années de ça. Donk il faut rétablir la vérité. Donk sa vle di kisa? Sa vle di se des initiatives ki te angaje deja pa des citoyens haïtiens ke m sot site non la epi ki te jwenn sipò congresswoman tankou Gregory Meeks. Donk tout moun kapab ale, dat yo la, dokiman yo la, nenpòt moun ka al gade. Mentnan, lòske kounye a la, demach yo, revandikasyon yo dòd politik, kounye a la ou annafè avèk yon lidè ki pran yon inisyativ, men ki a karaktè relijye, ki relijye politik, ki politiko relijye. Sa vle di ki alafwa relijye e politik. Paske demach yo, revandikasyon yo, yo pa dòd relijye, yo dòd politik. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, Lè ke pandan moman mach lan, lè Grégory Toussaint ap bay diskou a. Gade pou wè tit de diskou a. Le discours de Grégory Toussaint, mwen menm ki fè analiz de diskou, c'était un discours 100% politique. E anpil gaf ke pastè Grégory Toussaint fè nan diskou an, se pa ke li pa yon gwo entèlektyèl, li pa konn li non, men kòm li te nan yon domèn ki rele la communication politique, gen de erè l fè nan chwazi des anecdotes, nan chwazi des mots. Paske la communication politique, se yon spesyalizasyon dans la communication. Yeah, li diferan de. Li diferan. Ou ka gwo kominikatè, ou konn kominike, ou politikman, ou zewo. Paske se yon spesyalite. Mwen menm se yon estratèj an kominikasyon politik, m konnen yon kominikasyon politik, se yon kominikasyon politik. Lè pastè Grégory Toussaint ap pran lapawòl, w ap wè, toutolon de diskou l lan, Sadrack, nou kapab, nenpòt moun la kapab al wè l, w ap wè, gen 4 moun ki retounen a chak segonn otou de diskou prèske depase inèdtan l fè an. 4 moun sa yo, nan yon premye tan se JFK, John Fitzgerald Kennedy, nan yon dezyèm tan se Martin Luther King, nan yon twazyèm tan se Barack Obama, nan yon katriyèm tan se Jean Bertrand Aristide. Pa egzanp, lè Grégory Toussaint di w ke E pa mande sa Ayiti ka fè pou nou. Gade sa n ka fè pou Ayiti. JFK, ki t ap adrese il fut un temps avèk jenès amerikèn nan. Lè Grégory Toussaint di ke pa gen yon kesyon de moun anwo, moun anba, moun nwa, moun wouj, se nou tout pou ki fè yon nasyon. Se pa Martin, se poko Martin Luther, Barack Obama nan kongrè a, lè l te di pa gen bagay red state, blue state, se Etazini, Amerika, il s'agit. Mentnan, lè l di kounye a fò n konstwi rèv ayisyen ansanm, se Martin Luther King, I have a dream. Mentnan, lè l ap fini diskou l lan, li di Sisilie cheri, si nou pa bò tab la, n ap nan asyèt la, Jean Bertrand Aristide, bò tab la. Donk, Sisilie cheri. Men dosye! Wi. Men dosye! Donk, sa vle di yon diskou a karaktè politik, li pirman politik. E sèl egzanp lè defans, lè devansye moun ki te pale anvan Grégory Toussaint pran, pa egzanp si n pran e youn nan menntò Grégory Toussaint ki se pastè Prudent, ke yon pa moun konnen premye fwa m te wè l. E paske mwen menm, j'étais là kòm ayisyen, kòm jounalis, men tou kòm obsèvatè avize pou m gade sa k ap di yo. Donk m pa t ale dans la foule, non. M fè rekil nan foul lan, m sot nan foul lan pou m konprann. Donk, lè kounye a la a, ou imajine w, pastè Prudent, lè l pran lapawòl, li pral entwodui Grégory Toussaint. E dènye moun ki pale avan Grégory pale, li di w Grégory Toussaint c'est le Josué du 21e siècle. Donk, tout moun konnen le Josué. Menm si, mwen renmen di sa, donk anpil pastè gen dwa rale zòrèy mwen, eksplike m bagay la pi byen. M toujou di ke Josué a bénéficié le travail de Moïse. Paske Moyiz fè 97 pousan, 18 pousan travay la. Moyiz rive yon kote l febli, Letènèl di Moyiz, men Kanaran ap gade w la, ou p ap antre, se Josué k ap antre ak pèp la. Donk, vous pouvez imaginer, e lè pastè a di sa, donk pou mwen menm, aspè politik lan, se li menm ki te prezan toutolon de mach lan, jiskaske mach lan fini, jiska diskou, e jiskaske Grégory fini mach lan, tout entèvansyon l nan legliz oubyen nan medya, yo pirman dòd politik. Mezanmi! M te di nou n ap gon bèl show! Ok. Ooh, mezanmi! Gotchen? Nou pral pran ti poz. Nou pral pran ti poz. Epi n ap tounen touswit avèk Sisi li ye cheri. We'll be right back. Hello, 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 everybody, and welcome to Eden Dream Services. I know, I know, I know, di Nancy, sa k pase Sisi li ye. Well, Sisi li ye, gen anpil moun ki pa konnen ke mwen se yon kontab tou, mwen gen vi pwofesyonèl mwen, ke mwen genyen, ke ki nan domèn de kontab, ki nan domèn de ranje kredi, ki nan domèn de ede moun pou yo fil food stamp, e menm ka ede ou nan afè de imigrasyon. So, si ke ou ta renmen sèvis mwen, ou ka toujou rele mwen nan 305 910 77 67. E ofis mwen lokalize nan 140 60 West Dixie Highway. E se Miami, Florida, 33161. Ok, so se la ke si w vle ke vini pou ranje taks ou, pou fè taks ou, si w gen dè zane de taks ke w poko fè, ou ta renmen fè yo, oubyen ke ou ta renmen ranje kredi ou, jwenn enpe enfòmasyon nan afè de imigrasyon, vin ede w nan tout lòt domèn de biznis ke w bezwen. Si w vle kòmanse yon biznis tou, ou pa konn kòman pou kòmanse li, mwen ka ede ou nan tout dokiman ke w ap bezwen pou ou vin gen yon biznis legal. E si tou w ta vle pa gen biznis nan taks lan, mwen ka ede ou fè sa tou. So, mwen ka ede ou nan tout domèn de finansyal ou. Ok, ankò nimewo an se 305 910 77 67. M ap tann ou. Kay Sisi li ye, men se kay Eden Dream Services. Alright? Ok, my love. Thank you for watching. Have a blessed one. Bye. Hello, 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 everybody, and welcome back, welcome back. Ok. Bagay yo cho nan menm aswè a. E I'm sure, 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 sûrement ke w ap enjoy tout sa ke w ap tande yo tou. So, n ap kontinye show an, n ap tounen avèk Frè Sadrac. Paske Gotchens fèk sot di yon bagay la de afè, yon mo ke Pastè Gregory Toussaint di, de afè ke se, pa Pastè Gregory Toussaint non, frè Prudent, di konsa ke Gregory Toussaint reprezante Josué jounen an. Tan sa. Tan sa, moman sa. 21èm syèk la. So, kisa ke ou menm ou gen a di a sa? Sa ou panse de comment sa ke Premye kesyon m ta dwe poze se, si gen yon Josué, fòk ta gon Moyiz. Kiyès ki te Moyiz? E se la pou vin konprann ke se jeu de mots k ap fèt. Se jeu de mots pou ke, paske, men byen ke yo gen dwa, frè Goshen sot mansyone sa, yo gen dwa pa konnen gen langaj politik la, langaj diplomatik ki lye, ou konprann, a kanpay, avèk mouvman politik. Men fò n pa anpeche ke se sont des communicateurs, se moun ki etidye kominikasyon d'une manière ou d'une autre. So, yo konprann lòske ou bay yon moun responsablite sa a, si ke nou pote ide sa nan tèt nou, ke l se Josué, so nou tout oblije aliye avè l. E yon bagay ke w dwe konprann, si ke l se Josué, tout moun ki pa t mache ak Josué, kisa k te rive yo? Sa vin rann ke vin fè w konprann ke se sont des moun ke Bondye te frape. So, sikolojikman, gen yon bagay k ap plante nan tèt pèp la. Sikolojikman, gen yon bagay y ap simen pou ke menm lè w wè yon bagay, pou pè pale. Menm lè zye w tonbe sou yon bagay, pou di dwèt sou bouch, paske Josué k te gen deja a, nou wè lè lòt nèg yo te, paske ban m esplike w, kòman Josué parèt avèk Kalèb? Se te 12 nèg yo voye al fè yon enspeksyon teren. Èske n ka pran peyi sa? 12 nèg yo tounen, 10 di n pa kapab, 2 di yo kapab. Se te Kalèb avèk Josué. Lòt 10 moun ki di yo pa t kapab la, yo tout mouri. Bondye frape yo. So, si ke ou pa aliye a Josué, gen posibilite pou gon jijman k frape w. So, se sa k ap plante la. Wow, sa vle di si ke ou pa dakò agenda. A agenda Josué a, ou pral frape. E psikolojikman, ou menm ki se kretyen, ki anndan legliz, e ou sot mansyone yon bagay ki gwo la, ki trè fò, lè w di konsa ke 52 pousan an, yo di. Li ka plis, li ka mwens. Paske nou pa gen sous, bon, estatistik la, ki te fè etid la. Men lòske yo di m 52 pousan, ann di se ta 52 pousan. Ki ta verite, ann di se 52 pousan vre. Si 52 pousan sa, dakò misye se Josué. Ou rete konbyen pousan? 48 pousan. Ò, konbyen moun ou bezwen pou yon gouvènman byen vote? Ou bezwen 50 pousan plis 1. E pa plis 1 pousan non. Plis yon grenn moun. So, ann di 50 pousan pwotestan, 50 pousan kretyen dakò, misye se Josué, mache dèyè l, ou bezwen 1 pousan. Yon grenn moun. Tèt li. Bon, tèt li. Oubyen nenpòt moun ki nan lemonn ki renmen misye. Paske se pa sèl legliz ki renmen. Ou konprann, misye se yon nèg ki trè elokan, se yon nèg ki trè fò, nou respekte konesans li, nou respekte etid li, nou respekte karyè l. Edike. Ou konprann? E nou respekte lidèchip li tou. Jan w sot di an, pou l ka rive nan nivo sa. Men se sa k ap plante a. So, antanke Jozye, byen ke nou pa konn kiyès ki Moyiz la, sa se kesyon k ap poze. Nou di ke nou gon Jozye nan men nou, nou pa konn ki tè k donnen l, ki vin tonbe nan pla men nou. Mentenan, se imaj sa k ap plante pou anpeche ni mwen, ni ou, ò tout lòt moun ki anvi poze kesyon, poze kesyon. E si n pa poze kesyon, nou vin antre nan yon sistèm kote ke davègleman, kote ke nou dakò mennen nou nenpòt kote. E sa a pa bon pou okenn peyi, li pa bon, menm lòske se yon kanpay politik, sa a pa bon pou politik. Paske w ap kiltive yon tandans kote ke ou vle tout moun swiv ou avègleman, ou konprann, e se sa Bondye, ou konprann, se, e jan nou toujou di nan legliz, kwè, obeyi, obeyi, kwè. So, e pa men, men daprè Bondye, se kwè, obeyi, paske ou oblije kwè nan Bondye dabò pou obeyi. Men lèzòm vin avèk estrateji pa l, obeyi, kwè. Sa vle di, nèg la pale, fin obeyi m, si w gen tan wa kwè. Ou konprann? Sa se estrateji dèzòm. Men daprè la stratégie de Dieu, la pensée de Dieu, la pensée éternelle de Dieu pour l'homme, se kwè, obeyi. Sa vle di ki quiconque croira sera baptisé. Se premye aksyon tout moun fè, se la kwayans. Apre kwayans lan, ou poze tout lòt aksyon ki gen pou fèt. Ok? Mentenan, kesyon Jozye sa a, li se estrateji. E pa yon mo chwazi senp konsa. Kounye a la, jan ke w breaking down ban mwen an, m ka wè ki, you know, like, Jozye, ou pa avè nou. Yeah. Sa vle di, bon, si w pa Jozye, ou pa Bondye, Bondye pa avè w. Ou wè jan m soti? Si ou pa a Jozye, e pa ou non pa a Bondye. Bondye pa avè w. So, ou menm ki respekte Bondye, se sa k fè ou bezwen kominote evanjelik la. Se sa k fè li trè, trè estratejik. Yo chache kominote evanjelik la pou ke yo fè mache avèk ide a. Paske si jamè n ta gen 52 pousan sa a, li klè. Ok, men Pastè Gregory Toussaint te itilize istwa Amòs lan pou l pouse l. So li pa t vrèman pouse istwa sa ke nou fèk kouvri an, men plis de Amòs lan. So, kisa ke ou menm ou panse? Ki agenda anba Amòs lan ou menm? Si w ta break li down. Amòs se te yon, kòm si m te ka di, se te yon moun ki pa t gen valè. Konprann, ki te nan yon kominote kote ke yo pa t ba l okenn enpòtans, ki te nan yon teritwa kote ke te gen anpil, se te esklavaj, tout bagay yo te tèt anba. E ke Amòs se te yon ti nonm ki pa t gen okenn valè sosyal, ou konprann, sosyopolitik, ki pa t gen okenn, li pa t gen yon vizaj, li pa t wa, li pa t nan gwo fanmi. E lè w ap gade majorite, majorite popilasyon ayisyèn nan, se son de moun ki pa genyen estati sosyal. Non sèlman li prezante tèt li antanke Jozye, si w pa avè m, Bondye pa avè w. Mentnan, li gon dezyèm aspè l atake a, li pa menm pou kon politik non, li son aspè sosyo-psikolojik. Nan ki kontèks li ye? Li idantifye w a pozisyon ke w ye a, e l moutre w ak pozisyon ke w ye a, ki sa w ka fè. So, 90 pousan Ayisyen ke n posede, ki an Ayiti, k ap viv nan yon sitiyasyon de demini, k ap viv nan yon sitiyasyon ki pa gen bagay nan men yo, k ap viv, ou konprann, ki pa ka, men ok, menm lè moun ta gen yon ti biznis, li pa ka al ladan. Ok, menm lè moun ta gen yon ti kòb labank, li pa ka al pran l. So, ou pa gen lavwa o chapit. Ou pa fè pati de klas elit politik, ou pa fè pati de klas elit ekonomik peyi a. So, ou, li idantifye w a Amòs. So, si ke Amòs gen yon bagay pou l fè, li pa lòt moun, se mwen. Sa fè nan premye kan pawòl di, li di Amòs aji. Li vle tout moun idantifye tèt yo kòm Amòs. Kòm Amòs. So, sikolojikman, si m se Amòs, m pa ka rete bouch be. Men pa ka rete bouch be m nan, m pa ka kanpe anfas Jezi a tou. Fò w konprann. M pa ka rete bouch be, men m pa ka kanpe anfas Jozye. So, antanke Amòs, mwen dwe aliye m a Jozye, men ouvè bouch mwen kanmenm. So, non sèlman mwen prè pou m defann yon bagay ke m pa menm konn kisa l ye, m la pou m defann plan Jozye a. E plan Jozye sa, fò m aliye avè l pou Bondye pa kont mwen. Mezanmi. E pandan ke m se yon Amòs, fò m idantifye m avèk pozisyon Amòs. M pa gen estati politik, m pa gen estati ekonomik, m pa gen estati sosyal, men m ka pale. Enben, vin aliye w avèk tout lòt Amòs parèy w yo. Kite m di w, an prensip, pa gen pi bèl kanpay ke te k ap mennen la. Pa gen pi bèl kanpay ke te k ap mennen la. Se yon kanpay kote ke se plant k ap fèt nan lespri. Mantalman. Kite m di w, onètman, si rezilta pozitif, l ap bon pou nou wi. O, l ap bon pou nou. Paske nou bezwen al Ayiti, nou menm. Nou pare pou nou al Ayiti. Pastè Grégory. La tout rad wouj li sou li la, m pa pantalon ble m sou mwen. Ou konprann sa, chemiz nwa sou li, m pa konn si se e m pa konn. Ou konprann, sa k vin genyen, nou prè pou nou desann nan peyi nou. Wi. Sa vle di ke nenpòt moun nan, kit li se Grégory, kit li se nenpòt lòt moun ki ta parèt, ki prezante yon ajenda sosyo, politik, ekonomik. Paske fò atake tout etap yo. Sosyal, politik e ekonomik. E otomatikman ta prezante l. E gon kò ki reyini, ki ansanm, ki travay pou ke peyi a avanse. Nenpòt moun li ye a, nou prè pou n sipòte l. Nou prè pou n defann moun sa a. Nou prè pou n mache ak moun sa a. Se pa kesyon de Grégory ou pa. Sepandan, la grande question qu'on se pose, se lòske ou prezante tèt ou, non sèlman antanke Josué, ou prezante ou bon, ou pèp de Amos, ke w ap prepare, trè bèl estrateji, plant la ap simen. So, ou gen 2, 3 zan la a, ann di ta gen 1 an la pou eleksyon fèt. Ou konprann? Pèp la prepare, pèp la prè. Mantalman, pèp la prè pou l vote yon sèl moun. Se tankou yon turkey ke w ap prepare, turkey an slow cook. Se yon slow cook. Sa vle di yo mete l nan ti bagay la, epi yo mete l a small temperature, ou konprann, yon ti bagay, epi ou konprann, kite l kwit la. L ap boujonnen. Y ap ba l ti dlo pou le moman. E objektif la se jwenn yon pèp. Misye poko gen pèp la nan men l. Gen dout toujou. Non, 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 misye rasanble moun. Tande, nou pa gen pwoblèm rasanble moun. Nenpòt nèg ki moute nan radyo Ayiti la, li di lendi si Dye ve, n ap fè yon mach pasifik. Li di lendi n ap fè yon mach pasifik, manman pitit mare vant, ret lakay ou, n ap pran beton an. Gade pou wè. W ap jwenn moun k ap mache sot Dèlma, rive Leyogàn. E sa k fè moun sa ap fè l, paske nenpòt moun rasanble moun Ayiti. Nenpòt moun fè rara, nenpòt moun mennen pil moun ansanm. So sa poko anyen, men se, misye se plante l ap plante. Apre 1 an, pou l wè ki rezilta k va genyen. Pou m, pou mwen de bagay m ap di sou dosye sa. Gon bagay Jovenel te di. Jovenel oubyen Martelly, youn ladan yo. Li di konsa ke se mesye yo k fè Jovenel prezidan. Yo tèlman pran tan pou yo fè eleksyon. Paske moun yo pa t konn Jovenel. Yo m pa t janm konn tande de Jovenel. Se nan pa vle Jovenel prezidan. Yo tèlman pran tan pou yo fè eleksyon an, Jovenel gen tan pou l pale. Jovenel gen tan pou l fè kanpay. Jovenel gen tan pou l fè moun konnen l. So se menm bagay la k ka rive la. Distans nèg sa pran tan pou yo fè eleksyon, ou pral gen nenpòt 1 an devan w la, Grégory ap kontinye, antanke Josué, san Moïse, l ap kontinye plante, men tout tèt Amos. Waw, waw, anpil enfòmasyon. Anpil enfòmasyon. M te di nou m pote the best ki ka atake sijè sa trè byen pou nou. Ok, so Gotchen, an nou fast forward. Imajine ok si tout bagay byen pase epi Gregory vin prezidan. Ok? 1 an, 2 zan de sla nou tande Prezidan Gregory Toussaint. Èske w panse ke entèlektyèlman, mantalman, fizikalman, nenpòt man, ke li ka vrèman fè yon chanjman an Ayiti? Bon, e se yon kesyon ou poze la ki pa fasil ditou. M pral eseye. Kesyon an senp, repons lan pa senp. Repons lan pa senp. M pral eseye dekòtike l pou m gade kèk eleman de repons. Teni kont de ansanm de apwòch biblik ke frè Sadrak e sot fè talè a, mwen rann kont mwen de de bagay. E mwen menm, m se yon kwayan. M se yon kwayan. Mwen batize, mwen kominye, mwen renouvle nan katolik, mwen rete yon kwayan. Mentnan, mwen swiv anpil evenman biblik, mwen li bib mwen anpil, donk m eseye konprann kèk bagay. Lè m pa twò konprann, erezman mwen gen de pastè ke m fè konfyans, ke m toujou mande de konsèy. Pa egzanp, m gen pastè Claude Emmanuel Camille, donk ki se yon pastè ke m gen anpil respè pou li, anpil moun konn pastè Claude Emmanuel Camille. Depi m pa konprann bagay biblikman, m rele misye, m gen kèlke pè tou. M gen Father Reginald Jean Marie, m gen Father Delos nan Holy Family. Se de moun ke m konn eseye fè echanj avè yo, se de bagay ke m pa twò konprann. E mwen menm sa m rive konprann, lè gen yon relijye, yon moun ki soti, ke yo di se yon aple, se yon moun ke Bondye bay misyon. Yo toujou wè se de moun ki konn soti de nulle part. E m ap eksplike sa. E lè Bondye chwazi w, li ba w talan, li ba w konpetans, li ba w don, epi li ba w benediksyon pou al akonpli misyon li. Amen. Yeah, sa se klè. Se sa ke m konnen. M pa konn si lòt moun konn lòt bagay, se sa ke m konnen. E m ap eksplike. M ka pran de egzanp fondamantal. Gon pakèt lòt m te ka pran, m ap pran de egzanp fondamantal. Lè Bondye t ap chwazi Noye pou l fè lach la, Noye pa t yon achitèk. Noye pa t yon moun nesesèman ki te gen gwo konesans nan konstriksyon yon bato. Sa vle di Noye pa t menm jan avèk moun ki te fè Titanik yo. Moun ki fè Titanik yo, gwo jeni. Mentnan, lè Noye ap fè batiman kote l ap fè l la, gen moun ki di se yon moun fou. Yo konn fè batiman sou tèt yon mòn. Sou tèt yon mòn. Noye, Bondye te chwazi li, ba l misyon, li ba l talan, don l, di l fè sa. E l ba l estrateji, li ba l estrateji. Mentnan, lè Bondye chwazi w, li ba w yon misyon, ou pa ka refize l tou. Bondye chwazi Jonas pou al Niniv, li pa vle, pwason vale, li depoze l Niniv. Tounen la. Donk, m pran de egzanp sa yo, anpil moun ka panse se yon pastè, e pa yon pastè, m se yon kwayan k ap pale. M pran de egzanp sa yo pou m montre w. Sa vle di, m pa konn wè grandilokans sa yo nan yon moun Bondye chwazi, jan m wè l kay Gregory a. M pa konn wè grandilokans sa yo. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, Sadak sot di l, e m ri lè Sadak ap di l, paske mwen menm se yon mobilizatè, se yon operatè, se yon faiseur de mouvement, mach, manifestasyon, sitting an Ayiti ke m ye. M se yon Petro Challenger, ki te inisye mouvman Petro Challenger. M se yon nèg k ap goumen anndan Inivèsite Leta Ayisyen depi an 2004 pou refòm inivèsite. Pa gen yon mouvman lajenès fè an Ayiti pou m pa nan tèt li, pou m pa ladan l, pou m pa panse l. Donk sa vle di m konn sa k rele mouvman. Tout moun ka, nenpòt moun ka reyini moun, ka met moun deyò depi gen ti kòb la nan men. Bann rara ap fè kenken. Dezyèm bagay, fòk nou sonje ke Grégory Toussaint avèk yon pastè afriken, m bliye non l, yo te fè yon gwo, gwo evenman nan stad Silvio Cator deja. Avan menm Jovenel te mouri. E Jovenel te vin mouri pa la swit. Mèt Dorval mouri, tout kalite moun mouri pa la swit. Te gen ansanm de pastè, Gérald Bataille, pastè Forge, eksetera, te met ansanm, yo te fè yon gwo mach Dèlma ki te reyini dè milye, dè milye de moun. Mach la, moun ki konn Dèlma, se yon mach. Bouda mach la, oubyen dèyè mach la, ke mach la, Kafou Ayopò, tèt li te gentan rive Dèlma 95. Sa vle di ke gen bagay, anpil moun, pa vre? Ok. Sa yo, se de pastè ki te reyalize. Kèl bilan? Bilan Jovenel mouri kanmenm. Peyi a vin pi mal. E m ap raple pou moun yo, pou listwa, pou laverite, mwen menm kòm jounalis, mwen menm kòm jèn k ap batay nan peyi a anpil, pastè Chavannes Jeune, se pastè ki pi popilè ke peyi a genyen. Yo konn fè la konfederasyon dè pastè, yo voye pastè Chavannes Jeune nan eleksyon, li pa menm senkyèm nan eleksyon. E, non, san m pa fin koupe w, dekoupe sa. Ann ale, ann ale. Li te di se Bondye ki voye l tou? Non men m ap fini. Non men m ap fini. So, si m byen konprann, si w ap fini, so, si m byen konprann, Grego pa premye moun Bondye voye. Non men sa m ap di. Men pa premye moun, gen kesyon k ap poze la, silvouplè. Moun k ap konprann sa m ap di a, wè nou vin avèk dat, istwa, m site dèyè non. Nou pran responsablite nou. Pastè Chavannes Jeune te di Bondye t voye l. Li te fè kanpay li sou yon vèsè biblik. Ok, avec Dieu nous ferons des exploits. Des exploits. Wilson Jeudi te vini l fè menm kanpay la sou vèsè biblik. Avec Dieu nous ferons des exploits. Li pa menm dizyèm. Ok. Jean-Marie tou, pastè Jean-Marie. Pastè Jean-Marie. Wi. E pi lwen de, pi prè de nou, pastè Muscadin te on moun yo t ap prepare pou al kandida a la prezidans, paske Jacques Maurice, ki se youn nan moun ki fè sonj, revelasyon pou Grégory Toussaint an, te di l te fè yonn pou Muscadin tou. Wi. Donk nou wè Shalom vin prèske redwi an un pot chagren, ki se youn nan legliz ki te pi pwisan, e Shalom se modèl legliz ke Grégory Toussaint kalke pou l fè sa a nan Miami. Donk, mentnan, mwen di tou sa pou m di yon grenn bagay. Se pa paske gen yon mach ki fèt ki fè ke ou gen yon moun ki rele Bishop Grégory Toussaint li ka prezidan pou sa. Men sa pou n konprann ke dans ses actions, ses démarches, politik lan, se li menm ki toujou prezan nan tout sa ke l ap fè. Si l pa kandida, l ap gen yon moun pi devan l pral di l chwazi pou pèp la vote sa a. Men se pa paske l chwazi yon moun tou ki fè moun nan pral prezidan. Paske pèp ayisyen se yon popilasyon ki fè la part des choses. Li chwazi moun li vle nan moman l vle a. Dayè c'est un peuple, c'est une population sociologiquement qui est imprévisible. Ou pa janm konn sa l pral fè. M gen yon fransè m te kwaze avè l apre tranbleman de tè a, li di m konsa, tu sais mon ami, le peuple haïtien est un peuple qui échappe à toute étude sociologique. Lè w panse li pral kriye, se danse l danse, ri li ri. Lè w panse li pral dòmi, se kanpe l kanpe. Donk, li échappe à toute socio, à toute étude sociologique. Sa vle di ke sa n ap pale la a, e pa ti jwèt li ye. Donk sa vle di pou m di nou, efektivman, kapab toujou gen yon volonte manifès yon gwoup moun ki panse ke fòk yo enplike yo nan kesyon politik peyi a, se trè byen, paske m toujou di, nou menm ki la a, nou pa dè Ayisyen antyèman apa, nou se dè Ayisyen, dè Ayisyen apa antyè. Sa vle di nou se Ayisyen total, kapital, natif natal, menm jan ak tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Piga yo panse ke paske yo Ayiti, yo pi renmen Ayiti pase nou. Retire sa nan tèt nou. M toujou di yo retire sa nan tèt yo, paske menm jan gen Ayisyen ki rayi Ayiti k ap viv ann Ayiti, Menm jan gen Ayisyen ki rayi, ki renmen Ayiti k ap viv ann Ayiti, konsa tou gen Ayisyen k ap viv isi a, Ozetazini nan dyaspora ki pi renmen Ayiti ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Menm jan gen de malfektè tou nan dyaspora ki pi rayi Ayiti ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Paske bagay la se sa ki reyalite a. Donk, se mwen menm, pou mwen menm, yon demach ki politiko-relijye, men ki pral gen pi devan yon finalite politik. Paske ou pa kapab rezoud pwoblèm Ayiti, jan Grégory Toussaint ap di l la nan prèch li, l ap pale politisyen vòlè, politisyen kriminèl, eksetera. Ou pa kapab rezoud pwoblèm Ayiti avèk yon mach, avèk diskou, avèk pawòl. Se anndan nannan pwoblèm nan pou w antre, pou w vin fè chanjman an. Ou fè chanjman an lè w antre anndan nannan pwoblèm nan. E menm si n fè 50 mach, 40 nwit de jèn, jan pastè a sot fè l lan, nou fè 50 mach, nou fè 500, nou fè 1 milyon, toutan n pa antre anndan pwoblèm nan, pou n al korije pwoblèm nan, pou n atake maleng nan, se diskou, se demagoji. Jeu de mots. Se jeu de mots, se sa k fè m kwè ke pi devan, pastè a pral rive pi devan, si l vle ede peyi an, l pap gen lechwa, se oubyen l pral kandida, oubyen l pral di l ap sipòte entèl. Se sa l pral ye, nou tou di l nan Sisi li ye cheri, lè n tande l, lè sa rive pou n di n pa t tande l. Lè di la a nou te tande l cheri. Si l pa ale, l ap voye. Waw, ebyen nou pral pran yon lòt ti poz, paske bagay yo anpil. Yo anpil. Men, yo ka jere l. Yo ka jere l. So nou pral pran yon lòt ti poz epi n ap tounen touswit avèk Sisi li ye cheri. Stay tuned guys, don't go anywhere. Yes! Ou tande nou la, se Sisi li ye cheri. Until the next interview. Hello, hello, hello everybody. Ok, ok, nou retounen, nou retounen, retounen, ok. Nou retounen avèk Sadrack François, frè Sadrack François. Jodi a m ap rele l Apostle. Talè konsa, avèk mèt politik lan, m pa konn ki non ankò pou m ta ba li, Gotchen Bernard. Ok, so, m konnen ke nou diskite anpil, anpil bagay. Anpil ti koze pale la. Gade. E la n ap tande l, tande. Sisilie chérie. Sisilie chérie. Nou diskite anpil bagay. But m konnen alafen, nou toujou gon dènye panse de vrèman kisa nou panse pèsonèlman. E ki mesaj ke nou ta vle bay piblik lan. Paske lè nou tande yon pakèt moun, moun sa di sa, moun sa di sa, moun sa di sa, nou ka, anpil moun lè ou tande yon pakèt pawòl, li twouble yo. E gen anpil moun deyò an, se pwoblèm sa ke yo genyen avèk Souf pou Ayiti sa, and, you know, Pastè Gregory Toussaint, gen anpil moun k ap pale. So pa vrèman genyen anyen solid, enfòmasyon ke yo ka, jodi an yo tande l. So si ke yo vle fè chwa yo oubyen yon final desizyon, m kwè ke aprè show sa, nou ka al fè final desizyon sa. Ok, so, men pou nou menm, ki mesaj ke nou ta vle bay pèp la, moun k ap tande yo, moun Sisilie cheri yo ki vle konprann sijè sa, finalman, pwen final jodi an, yo fè yon desizyon avèk Souf pou Ayiti sa. So, n ap kòmanse avèk frè Sadrak. Oubyen, non, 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 n ap kite frè Sadrak an dènye. N ap kòmanse avèk Gotchen. Kisa ke ou panse? Bon, mwen menm, mwen kwè, m pa menm panse, je crois. Parce que dans certaines situations, il faut pas penser, il faut croire. Ok? Donk, mwen menm, mwen kwè ke Ayiti bezwen yon delivrans. Ayiti pa bezwen yon souf. C'est ma conviction. E lè n ap pale de konviksyon, sa vle di ke m pa gen lòt reflèks. Sa se ma conviction. Donk, nou bezwen yon delivrans, e delivrans ke Ayiti bezwen an, nou pa bezwen konnen si lidè a, si delivrè a, si l wouj, si l nwa, si l blan, si l mov, si l anwo, si l anba, depi l ka pote delivrans lan pou Ayiti, n ap di l, nou kontan, byenveni, n ap pran l. Yes, exactement. Paske nou menm sa nou bezwen, nou bezwen gen yon peyi ki safe, pou n ka al an touris nan peyi nou, pou n al fè kay nan peyi nou, pou n al fè biznis nan peyi nou, pou n al viv nan peyi nou, pou n ka vizite peyi nou san restriksyon, san n pa pè kidnapin, asasina, ensekirite, blakawout, eksetera. Se sa ke nou bezwen. Men sa vle di nenpòt moun ki fè sa, se byenvni, nou pa bezwen konn kiyès li ye. Sa li klè. Sa vle di, ke se swa se yon vodouyizan ki fè l, n ap konprann. Ke se swa se yon pastè ki fè l, n ap konprann. Ke se swa se yon ougan ki fè l, n ap konprann. Ke se swa se yon pè ki fè l, n ap konprann. Kèlkeswa moun ki fè l lan, n ap konprann. Ke se swa se yon Ayisyen k ap viv ann Ayiti ki vini fè l, oubyen k ap viv nan dyaspora ki fè l, n ap kontan. Sa vle di nou menm, nou pa gen pwoblèm pou sa. Men kòm sitwayen, n ap veye tou pou n pa pran nan blòf. Pou n pa pran nan blòf. E lèske nou se limyè, sa vle di nou ka wè de bagay k ap vini avan lòt moun wè l, nou ka antisipe sou yo avan ke yo vin kòm reyalite, avan n pran nan blòf la, kont teni de etid nou, eksperyans nou. Ebyen, nou gen responsabilite pou n pèmèt moun yo wè bagay la avan yo pran nan twonpri an, nan blòf la, pou n di yo halte la. Menm si yo ta fè egarman kòm dè brebi galez, yo pran ladan l, men ya di yo te tande yon emisyon nan Sisilie Chérie, Sadrak Gotchen te la, nou t ap pale, nou te avèti yo, ya ban nou rezon menm pou laposterite. Menm si n pa ta la deja, men emisyon sa a la rete istorik. Si moun ap wè l, de jenerasyon an jenerasyon, y al swiv emisyon sa a. Mwen menm, mwen kwè ke li enpòtan pou nou rive dakò pou nou konstwi yon peyi avèk Ayisyen ki ann Ayiti ki bon, ki pozitif, ki vle peyi a, avèk Ayisyen ki nan dyaspora a. Donk, sa vle di ke nou rete optimis, pèspektiv sa a, li posib. Paske toutan gen Ayisyen ki renmen Ayiti, ki devwe pou peyi an, ki se des mérites de la patrie, donk nou ka fè chanjman. Kote nou ye la Etazini, se Ameriken ki renmen Etazini, ki konstwi Etazini. Ikonpri pou Bishop Gregory Toussaint. Petèt ke si li te Ayiti, li pa t ap kapab gen gwo antrepriz relijyez sa a ke l gen la. Ok, m di antrepriz relijyez pou anpil moun k ap koute la, yo pa konnen se yon boulèt wouj m voye sou pastè a. Paske une église est aussi une entreprise. Depi w ap ranmase lakòlèt, w ap fè kòb, ou gen kontabilite, ou gen trezorye, kòb ap antre, kòb ap sòti, fon ap fèt, C'est une entreprise. Paske li gen jesyon lajan ladan. Ok? Mentnan, gen moun ki gendwa pa kontan paske m di antrepriz, men c'est une entreprise. Ok? Mentnan, petèt une entreprise de la foi, pa konnen, men c'est une entreprise. Dayè, kote dè milyon de dola ap ranmase, se pi gwo antrepriz ki genyen. Pa gen deba sou sa. Lekriven. Si se yon fondasyon, òganizasyon ke li ye, li pa gen taks. Pa egzanp, l'écrivain vit de sa plume, pa vre? Men le pasteur vit de ses prêches. De ses prêches. Et de ses collègues. Et de ses collègues. Y a pas sorti de là. Non, pou kisa w ri? Non, men byen antandi, fò m di sa, fò m ap di sa. Non, non, men non, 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 ban m ajoute sa. Wi. Pandan ke Bien-Aimé ap pale a la, ban m di sa. Bib la di konsa ke, Tu n'amuseras pas le bœuf quand il foule le grain. Sa vle di, pa mare bouch bèf la lè l ap pile gren an. Poukisa? Paske gen moun ki te konn fè sa, se yon bagay kiltirèl li ye, bèt li anndan labib. Lè bèt la ap mache sou ble a pou l pile l, pou l ka ranmase l, yo mare bouch li pou l pa manje. Pou l pa manje ladan. Bon, pandan ke Bondye ap pale de predikatè yo, li di konsa ke, tu n'amuseras pas le bœuf quand il foule le grain. Paske moun k ap preche levanjil la, il doit aussi vivre de sa prédication. Paske Bib la pale de celui qui font profession de foi. Sa vle di moun pwofesyon l se anonse lafwa. So li dwe viv de levanjil li. So gen moun se a plen tan li ye, se yon pastè k ap travay a plen tan, Bib la di pa mare bouch li, kite l manje nan sa l ap ranmase a. So li nòmal pou yon pastè manje nan kòb ofrann ke l ap ranmase nan kòb. Sepandan, si ou voye je w, ou wè bèf la, se grenn nan sèlman l manje, pa rete anyen pou l ankò, ou oblije mare bouch li. So, an menm tan, fò n siveye nèg k ap vin pran tout bagay e k pa kite rès pou pèp. Bon, bagay sa n a pale yon lòt jou. Voilà. Donk, sa vle di ke y a pas un péché si sa rive. Wè, byen kontan frè Sadrac klarifye sa, ou ankò pote plis presizyon, plis enfòmasyon nan kad sa. Mentnan, mwen menm m ap fini yon grenn bagay pou m di. Kòm mwen wè ke pastè Gregory Toussaint gen yon lidèchip nan rasanble moun enpe patou nan kèk peyi, eksetera, jan l sot fè nan 4 mas, 9 jiyè a, n a mande l yon grenn bagay. Paske nou menm nou vle de bagay konkrè. Nou vle de bagay konkrè. N ap mande l yon grenn bagay ki ta kapab ede nou. Paske se yon bagay ke nou menm, anpil nan nou ki la nan dyaspora, n ap soufri. Li pa bezwen fè l nan 68 peyi, an nou di l ta fè l nan 7 peyi. Pa egzanp, fè li an Frans, fè l Kanada, fè l Etazini, fè l Brezil, fè l Chili, fè l Sendomeng, fè l Bahamas, fè li, e m di Lafrans deja, fè li an Swèd, fè li jisteman an Ajantin. Donk, fè li nan 7 a 10 peyi kote ki gen anpil, anpil Ayisyen. Anpil, anpil Ayisyen. Fè mach sa a pou nou. Ki mach? Gen yon fon k rele FNE ke Martelly te vin avè l, Prezidan Martelly te vin avè l, se Fon Nasyonal de Ledikasyon. 1 dola 50 plis santim sou tout apèl rantran ki soti aletranje ke Conatel, ABRH ap pran sou nou. Tout apèl nou fè ki rantre ann Ayiti, yo pran santim sou yo. Epi 1 dola 50, menm si n al voye 20 dola, donk y ap pran sou dyaspora. Kòb sa a, pa gen yon lwa ki regilarize l, ki di sa pou yo fè avè l. Pa gen pyès lejislasyon sou li, se kòmsi c'est un vol d'État, se yon vòl Leta ayisyen ap fè sou dyaspora. Dyaspora pa gen pyès pwoblèm pou solidarite, pou ede moun ann Ayiti, timoun ann Ayiti, se pa sa k pwoblèm nou. Men etandone se yon kòb y ap vòlè ke n ap bay pou granmesi, pandan timoun pa ka al lekòl, pandan plis de 3 zan lekòl pa janm ouvri, pandan lekòl pa fonksyone, pandan nou pa gen kontwòl pou sa kòb sa ap fè, ebyen pastè Gregory Toussaint, Bishop Gregory Toussaint, an nou fè yon mach pou mach sa ka abouti, pou yo kanpe sou frè 1 dola 50 n ap voye kòb Ayiti yo. Pou yo kanpe sou frè sa a, e y ap kanpe sou frè a, nou menm n ap deside dyaspora a pou retounen bay frè sa a, lè gen yon gouvènman, lè gen yon lwa, yon lejislasyon sou kòb sa a ki di men kòman kòb la, men ki kote kòb la ap afekte. Donk fè mach sa a pou nou Bishop, pou n kapab sispann pran 1 dola 50 lan ke Leta ayisyen ap vòlè, ki se yon vòl deta. Donk lè sa a n ap wè konkrètman pou fè yon bagay pa rapò avèk mach 9 jiyè a. Donk se sa, m ba w defi an. Donk an nou leve l ansanm, m ap ede w leve l ansanm. Egzakteman. Donk, Li ba w defi a. Vin file l. Men kwa manman, men kwa manman. Vin. rele. Sisi, se an giz de konklizyon, se konsa m te vle konkli. Thank you, thank you so much. Ebyen, ou menm frè Sara, kisa ke w ta renmen di pèp Sisilie chéri yo? Ah, pou dosye k sot di la, nou di konsa ke gen anpil bagay pèp la tande. E onètman, si yon moun byen a pastè Gregory Toussaint, e m ta renmen ke l fè l tande emisyon sa a tou. Ah wi. Ou konprann? Forward li ba li, fè l tande l, e m swete ke l ta jwenn yon ti tan pou l ta tande l, paske gen bagay nou di, ou konprann, non sèlman li menm, men nan tout moun ki nan sèk li yo, ki nan antouraj li yo, y ap bezwen konprann li, e konsa tou li ka, ou konprann, redefini estrateji l, li ka ajiste estrateji l. Ou konprann, gon pawòl m toujou di an anglè, there's always room for improvement. Toujou gen kote pou avansman, toujou gen mwayen pou sa w te fè deja pou fè l pi byen demen. Se menm jan ou wè gen moun ki te fè yon limyè lontan, te konn gen yon gwo limyè cho ki te konn ap boule nou, kounye a la yo fè ti limyè, ou konprann, e ki ou mete l nan figi w ou pa menm santi l menm. Sa vle di ke yo improve li, yo avanse. So, si yon moun te ka fè sa, li t ap bon, at least, li va tande bagay, e ka gen improvement k fèt. Men pou nou konkli, ban m di w sa, gen de bagay ke m ta renmen pale a de gwoup moun. Premyèman, a frè, m swete l pa gen pwoblèm si m rele l frè, a frè Gregory Toussaint e avèk pèp ayisyen. Gouvènman an, team ki antoure Gregory Toussaint an ak tout byeneme a, fò n pridan. Non sèlman gade sa k te pase deja. Gen anpil nèg ki te di Bondye voye yo. E jiskaprezan nou wè bagay la mal pase. E pèp la poze kesyon. Èske se Bondye ki te voye yo vre? Èske se manti yo t ap bay? Bon, gen lè sa paske m pa wè okenn rezilta. Kounye a la, ou menm ki parèt avèk menm mesaj la tou, mwen di w kesyon sa yo ap poze. Gen moun k ap di, èske se vre Bondye pale avè w? Gen moun k ap di konsa ke y ap tann. Bib la di konsa ke, lorsqu'un prophète aura parlé, on connaîtra qu'il a parlé de Dieu lorsque ce qu'il a dit aura été accompli. Lè w konn yon pwofèt pale se Bondye ki te voye l, se lè w voye zye w, ou wè sa l di a, li akonpli. Di m Bondye voye w, se youn. Wè l, s on lòt bagay. So mentnan, si se Bondye ki voye w, ou gen pou w devlope plis kominyon avè l, pou l ba w estrateji a, jan Goshen sot di l, pou l ba w estrateji a, pou l ba w mwayen an. Paske gon bagay nou toujou di, lorsque Dieu envoie, il pourvoit. Lorsqu'il ordonne, il donne. Lòske Bondye voye w, li ba w pwovizyon. Lòske li òdone w, li ba w bagay. Li pa lage w tankou pitimi san gadò. So, n ap tann rezilta. Si se Bondye ki voye w, nou di Bondye mèsi paske l jwenn ou pou l voye w. E n ap tann rezilta. Men an menm tan tou, fò w gade antouraj ou. Gade team ki avè w la. Èske w gen yon team ki ka fè w konba politik ak peyi sa? Èske gen yon team ki ka fè, ou konprann, demach ke ou bezwen fè yo, jan peyi sa ye la, e ki estrateji ke w ap mete an plas pou ke ou jwenn rezilta avèk tout plan yo? Bondye te voye David, li pran prè de 15 a 20 tan avan ke yo reyisi rezilta. Konprann? So, e gon bagay ou dwe konprann nan pèp ayisyen. Se yon pèp ki pa gen pasyans. Se yon pèp ki pa ka tann. E yon pèp sa ki pa ka tann nan, ki estrateji ou pral mete an plas pou ke ou fè yo konprann ke yo bezwen pasyans. E kounye a m ap antre nan mesaj pou pèp ayisyen an. Kit li se Gregory, kit li se yon lòt moun, ou dwe konprann yon bagay. Peyi pa dirije menm jan a legliz, peyi pa dirije menm jan a kay, peyi pa dirije menm jan a fanmi. Li gen estrateji, peyi dirije yon fason, e peyi mande plan de devlopman ki etann sou yon peryòd de tan. Gen anpil kote pèp ayisyen rive kounye a la, li se yon pwoblèm de pasyans, paske pèp la pa konnen ke lè l bezwen manje, manje pa vini konsa. On moun ki ba w 100 dola pou al achte manje, li p ap fè peyi. On moun ki pase nan chak kwen kafou, ba w 1000 goud pou al bwè yon boutèy babankou, li p ap fè peyi. Moun k ap fè peyi a, li fè plan de devlopman, gen estrikti, gen enfrastrikti, gen plan de enfrastrikti, e l mete yo an plas, E yon grenn gouvènman pa ka devlope yon peyi. Bay nenpòt moun ki pran peyi sa a tan. E bay Ayiti tan. Nenpòt moun ki pran peyi sa a, li rive kote l ye a, apre 200 zan, nou te la perle des Antilles, kounye a yo rele nou la poubelle des Antilles. E sa k fè yo rele nou konsa, anpil tan pase, prè de 200 zan pase. Se menm jan an tou, pou retounen kote w te ye a, li p ap fèt de landemen. Yon kontra 5 an pa ka fè l. Yon kontra 10 an pa ka fè l. Yon kontra 15 an pa ka fè l. Bay pèp la, bay prezidan oubyen gouvènman k pran peyi a tan. Paske, ban m di w yon ti dènye pawòl, oke? Ban m di w yon bagay ou dwe konprann. Men sa k rele, paske ban m di sa an parantèz, mwen etidye biznis e mwen fè, mwen etidye, ou konprann, global business, kòmsi kòman pou manage biznis o pwen de vi global. Yon bagay ou dwe konprann. Ayiti ap viv nan lemonn. Depi le jou ke le mo globalizasyon te itilize, li te envante, li te antre dan le vokabilè imen, lemonn chanje. Depi ke entènèt te rantre, lemonn chanje. Ou pa ka fè anyen ki pa enpakte peyi k bò kote w la, e peyi k bò kote w la pa fè anyen ki pa enpakte w. So, ou dwe konprann, gen bagay w ap fè, se li k met Ayiti kote l ye a. Sometimes se pa fòt gouvènman. Li fòt pèp la ki manke edikasyon se vre e k ap pran de desizyon ke l pa dwe fè. M pral ba w egzanp trè klè pou m lage w. M lage w nan pla men sisi. Ban m esplike w yon bagay. Gen sa yo rele asirans. Yon bagay ki senp. Nou tout tande l pale de asirans. Ayiti nou gen asirans OFATMA, nou gen asirans sesi, nou gen asirans leta. Men biznis k antre Ayiti, k fè biznis Ayiti, li gen sa yo rele yon asirans. E konsèy dasirans sa a k ap siveye tout biznis k ap fèt dan lemonn, chak biznis ki sòti yon kote k al fè biznis yon lòt kote, li bezwen asirans pou si ke yon bagay ki ta pase. Ban m pran egzanp gaz. Ann di konsa ke yon nèg deside al fè yon ponp gaz Ayiti, epi gen yon nèg ki deside fè yon ponp gaz Etazini. Asirans ki Etazini an, l ap di, l ap fè etid sa a, l ap di konsa ke Etazini nan peyi ki pi safe dans le monde, li fè pati de yo. So, m ap desann asirans li. Li p ap chaje nèg sa k ap vin fè gaz la, k ap vin enplemante biznis lan isi a, anpil kòb. Menm konpayi asirans sa a, ann di antreprenè sa a l pral depoze biznis sa a ann Ayiti. Menm konpayi sa a, ki sa l fè? Li di Ayiti se yon peyi a risk. Nenpòt jou maten yo ka boule biznis lan. Nenpòt jou maten y ap met dife ladan. Mèt biznis lan pa pè, paske biznis li asire. Men asirans lan li menm, li oblije pè, paske l konnen nenpòt lè, yo ka met dife nan biznis lan. Kisa asirans lan fè? Li moute asirans moun sa ki pral fè biznis la Ayiti a. Li moute, sa fè m pral di w pawòl, ou jwenn yon otèl Marriott ki Ayiti, li pi chè ke otèl Marriott ki Etazini. Sa k fè sa? Paske konpayi asirans lan, k ap bay asirans anndan Etazini an, mete Etazini yon peyi ki low risk, ki pa gen anpil risk ladan pou l pèdi kòb la. Men Etazini, risk la li elve. So yo, Ayiti, so yo chaje Marriott plis kòb pou yo asire building li an, paske yo konnen nenpòt lè, pèp la ka antre anndan l, yo boule l. Ebyen, kisa Marriott fè? Marriott p ap pèdi kòb la. Kisa l fè? Li oblije moute pri chanm yo. E sa k vin rann ke lè w pale yo di gaz moute, gaz Etazini an desann, ò gaz Ayiti a chè. Of course l ap toujou pi chè, paske yo chaje Ayiti plis kòb pou yo mete gaz. Sispann boule peyi a. Sispann kraze adwat agoch. Paske lè sa a, ou enpakte tout sa ki gen pou fèt. Bay peyi a yon chans e bay nenpòt gouvènman k pran peyi a tan e pran pasyans. Ayiti ap chanje. Se mo sa a m te vle di nou anndan Sisi l ye nan moman sa a. Se te ou menm, se te mwen menm Sadrack François. Mèsi, mèsi. Chapo ba, mesye. Chapo ba. Oh, thank you so much, so much, so much, guys. Ak nou pale la, hein? Oh, nou pale. Jodi an, m bay nèg sa yo show an, show a ete pou yo li te ye. Paske vrèman vre, Gen enfòmasyon ke nou jwenn, enfòmasyon ke nou tande, m pa t gen detail sa yo nan mwen. M pa t gen enfòmasyon sa yo nan mwen. E sa ki enpòtan, Sisi, m panse ke, e jan Sadrack sot di l lan, fòk ekip Gregory Toussaint an, ni Gregory Toussaint ak tout ekip li, fòk yo wè show sa a, voye l ba li pou l kapab wè l, di gon show k fèt nan Sisili Cheri, Sadrack François, Gotchen Bernard, donk t ap analize. Paske se yon gwo konsiltasyon, se bagay pou Gregory ekip li an ta peye l gwo kòb, li ba li l gratis. Wi! Li ba li l gratis. Ebyen, n ap fè sa, n ap chèche konnen ki kote, ki jan ke pou pastè Gregory Toussaint jwenn show sa. E si ou menm, ou gen aksè show sa, ou wè li tonbe nan pla men w, voye l ba li tou. Ok, so anyway, ankò, mèsi, mèsi anpil, frè Sadrack, Apostle Sa nou toujou di an se sa m ap rele w. Ah, w ap gate bagay la la. Apostle frè Sadrack François, epi frè m, fanmi m, you know, just amazing, amazing. M pa konn kote w kenbe w chita tout bagay sa yo nan tèt ou. Gen bagay nan tèt misye. M pa konn ki kote w mete yo. Thank you so much, Gotchen Bernard, dèske ou te vin la avèk nou. Well, mwen menm, ankò, m pa gen plis bagay ke mwen ka di. Yo di tout. Yo di tout sa ke mwen te ka di. Men, m ap kite nou avèk sa. Nou menm, Ayisyen, Ayisyen, nou toujou ankò, tankou m te di nou, nou twouble dèske nou tande anpil koze. Nou twouble dèske nou gen anpil moun k ap pale. Manman nou ap pale nou de bagay. Pitit nou, kouzen nou, fanmi nou, manm legliz nou, chak moun gen ide pa yo ke y ap pale espesyalman de afè de Gregory Toussaint sa a, sou Ayiti, mach lan, tout bagay sa yo. So, ki advice ke mwen ta renmen ba nou? Alafen, fè rechèch pa nou. Chèche konnen enfòmasyon pou tèt nou. Pa just chita tande moun k ap di, oh, moun sa di, moun sa di, moun sa di, epi alafen, anyen vrèman, ou nou pa konn anyen vre. Fè rechèch pou tèt pa nou. Priye Bondye pou Bondye revele sa ki ap fèt lan pou tèt pa nou. Pa sèlman kanpe di, oh, pastè Gregory Toussaint, yon bon pastè, you know, paske m pa konnen pastè a pèsonèlman, men pa sèlman ale de sa moun ap di. Se sa ke mwen vle di. Pran tan w. Nou entelijan, Ayisyen, Ayisyèn, nou entelijan anpil. Pran tan nou, fè research nou. Konsa, ou p ap twouble, ou p ap gen anpil difikilte. Lè ke on bagay prezante devan w, w ap gen bon konprann, w ap gen bon konpreyansyon pou w konnen egzakteman kisa k ap fèt. Lè konsa, nou p ap fè nou pas, nou p ap pase nou nan tenten. Ok? Ok, so, se te show nou an sa, Sisi li ye cheri. Ankò, mèsi, mèsi, mèsi bokou a de brainers sa yo. M pa konn ki mo pou m ta ba yo. Mèsi ankò, thank you, thank you guys. Thank you guys. So, branche all the time, every week, 7 è PM nan YouTube. Si ke w poko subscribe, ale subscribe sou YouTube, Sisi li ye cheri. Enfòmasyon an ap la anba. Epi ankò, ou ka toujou gade nou sou Facebook. Nou genyen paj nou Sisi li ye cheri. Al follow nou sou Instagram tou, Sisi li ye cheri. Tout kote, Sisi li ye cheri. Ok, so finalman m konnen ke ou gen platfòm pa ou ke ki Truth and Light, epi ou gen platfòm pa ou kote moun ka tande nou tou. So, frè Sada, ki kote si ke yo ta vle yo al gade, yo al gade lòt pwojè ke ou genyen? Jeneralman, nou gen yon emisyon ke nou fè chak semèn sou YouTube ak sou Facebook. Ki se Truth and Light, Vérité et Lumière. Li 100% Labib, li baze dirèkteman sou Labib. E li ede kretyen konprann anpil bagay ki anndan Bib la e ede w a solide, solidifye fwa ou nan Bondye. So, nou toujou ap pataje de grann verite espirityèl. So, ou menm ki kretyen, nou ankouraje w pou tande li. Ou menm ki pa kretyen tou, ki gen bagay ke w ta vle konprann anndan Bib la, nou envite w tande yo, e si w gen kesyon, nou prè pou nou resevwa yo. So, w ap moute sou Facebook, sou Truth and Light, oubyen sou YouTube, Truth and Light, ou gen dwa Google Vérité et Lumière tou, oubyen just mete Sadrack François, E n ap moute vin jwenn nou e n ap pataje lapawòl avèk nou. Ok, e ou menm Bochy, ki kote ou prale? Bon, e mwen menm mwen ka di nou anpil kote. Pa egzanp, mwen sou 3 radyo nan kominote an. Lè madi, m sou radyo Touche Bous 10 è minwi. Epi lè jedi, m sou radyo 1320 AM. E pa lè jedi, lè vandredi, 9 è 10 è, mwen emisyon ki rele Verite. Epi lè samdi, a wi, lè samdi m sou radyo Piman Gou, donk 7 è 8 è, chak samdi. Epi lè vandredi, m sou Tele Anacaona, m gen yon emisyon ki rele Le Débat. Se yon emisyon 100% politik. Donk, ou ka jwenn nou sou YouTube, ou al sou YouTube, ou tape Le Débat Tele Anacaona, oubyen w al sou paj mwen, Gauthier Bernard, w ap wè tout emisyon sa yo. Donk, se yon veritab platfòm. Ou ka jwenn mwen tout kote, oubyen Google non m, epi n ap wè bagay yo. Ou mèt vin wè Sicily, w ap jwenn li. W ap jwenn li. All right, guys. So again, thank you everybody for watching, and just stay tuned for the next week's show. But until then, until nou retounen ankò, until ou wè nou ankò, pa bliye follow nou, like nou nan tout platfòm sa yo, n ap apresye sa anpil. E kite mesaj nou, kite ti kòmantè nou, mwen renmen li yo, mwen renmen wè yo, voye ti mesaj ban mwen, sa fè m anpil plezi. All right, guys, so I hope you enjoyed the show. Have a great weekend. Epi n ap wè lòt semèn si Dye vle. Bye, everybody. Yes! Ou tande nou la, se Cecilie Chérie. Cecilie Chérie. Until the next interview. Bye. Bye.